prezan avèk tout ekip ki responsab biwo ONM Wanament la, lè rapatriye yo vini, fòk yo fè yo konnen ke se lakay yo yo rantre. Fòk yo ba yo yon lòt trètman, fòk yo fè yo bliye mizè yo sot pase an Repiblik Dominikèn. Paske fò souvan, lè Ayisyen kite Ayiti pou l ale an Repiblik Dominikèn, l al chèche yon lavi miyò. Ebyen, nou konstate ke se pa lavi miyò ke yo jwenn, okontrè sa konn vin pi difisil paske yo mennen yo ban nou, yo voye yo ban nou dan de kondisyon imilyan. Alò, m ta swete nou menm ki otorite, nou pran responsablite nou pou nou konnen ke moun sa yo y ap voye vini an, se frè nou, se sè nou, se Ayisyen ke yo ye, fòk nou gon fason pou nou trete yo. Genyen tout ONG nan lokalite a ki di y ap ede rapatriye yo, m ta swete ke se yo ede, yo ede vre, yo pa fè sanblan ke y ap ede e ofon se pa sa k ap fèt. Mwen menm, m ap pran responsablite m antanke depite nan sikonskripsyon an, m akonpaye ekip ONM ki la avèk tout ONG ki nan sikonskripsyon an pou n voye je, pou n gade sa y ap fè a, èske sa yo vin fè a, se sa yo fè. E DG, nou, nan non majistra, nan non kominote a, nou swete w byenvni e nou remèt ou kle vil la. Mèsi. Ok, merci beaucoup. Se pa vizaj lokal la ki pou chanje, men fòk nou chanje politik enstitisyon an. Nou swete ke ekip ONM nan, DG espesyalman, li pran nòt. E mèsi, Onorab Florvil, merci beaucoup. Donk, san pli tarde, mèsi, mèsi. N ap fè plas avèk kowòdonatè Nòdès ONM nan, se mesye Ronald.